Tout moun ka fè yon fo pa lè y ap fè lanmou. Majorite koup toujou kenbe menm woutin nan, yo toujou ap fè menm bagay la, san yo pa rann kont, poutan nan sa ke y ap fè a, yo fè yon pil erè ladan. Gen 10 bagay medam yo fè lè y ap fè lanmou avèk yon gason e ke nou menm gason nou rayi sa. Lè konsa, mesye yo pa santi yo konfòtab e lè fi yo fè jan de bagay sa yo, men ou konnen, e dèfwa mesye yo reziye yo. Men poutan, medam yo, yo pa responsab paske mesye yo pa janm di yo anyen, donk yo tou pa chèche chanje jan de abitid sa. Dèfwa medam yo asosye ògas maskilen an avèk sèlman lè fi a vini, l ap fè bagay ansanm avèk gason an, san menm prete atansyon avèk ti detay yo. Men 10 bagay medam yo fè lè y ap fè lanmou avèk yon gason e ke nou menm gason nou pa renmen, nou deteste sa. Men avan nou pataje avè w 10 bagay sa yo, si se premyè fwa ke w ap vizite chanèl la, panse a abone avèk nou pou w ka toujou okouran de tout nouvèl videyo nou gen pou n pataje ansanm avèk ou. Premye bagay la, se lè ke fi a pwopoze gason an pou l gade yon fim ewotik, epi aprè li repwoche l de reyaksyon gason an. Pa bliye ke nan moman an gason an ap toujou gon lòt reyaksyon, paske se pa vrèman fim nan ki enterese l nan moman an, e pa fim ewotik sa, se ak la, e sa ke nou vin fè a, moman ke nou vin pase a, se sa ki nan tèt gason an nan moman an. Epi w wè fi a vini li menm, li pwopoze w pou nou gade yon fim ewotik. Sa, nou menm mesye, nou pa renmen bagay sa. Men jeneralman, lè medam yo fè sa, se nan bi pou yo kapab pimante, pou yo kapab plis sou sa e nan moman seksyèl la. Se sa k fè yo fè sa, men nou menm gason, nou pa wè l konsa. Men nou menm gason, lè jan de bagay sa rive, nou pa vrèman prete atansyon avèk fim k ap pase a. Se pa sa k nan tèt nou nan moman sa, sa vin fè rann nou ke nou fache. Nou fache, nou fache. Menm lè nou pa montre sa avèk konjwent lan, men nou fache. Dezyèm bagay la, se lè fi a ap fè twòp bwi lè l ap fè sèks ansanm avè w. Se vre ke nou menm gason, lè fi a ap fè bwi a, nou renmen ti son nou, lè fi a ap fè bwi a, sa rann nou kont ke bagay la pi bon. Nou vin santi nou plis dans le bain lè fi a fè bwi a. Men lè fi a vin ap fè twòp bwi, li vin ap fè twòp bwi, li eksite plis, sa vin rann ke lè nou santi ke bagay la bon, lè gen yon bon plezi, lè fi a mèt ap fè bwi, nou vin pa reyèlman kwè nan bwi ke l ap fè a. Paske oparavan, li te gentan ap fè yon pil bwi san ke eksitasyon an potko menm la. Pafwa, lè fi a ap fè twòp bwi, li konn jennen nou tou, nou menm gason. Sitou si kote nou ye a, e ke si fi a ap fè bwi a fò e ke moun kapab tande n. Lè konsa, nou menm gason nou jennen, paske nou panse ke gen lòt moun k ap tande bwi ke l ap fè a. Sa vin rann nou jennen, nou menm gason. Twazyèm bagay ke nou menm gason nou pa renmen lè fi yo fè nou lè n ap fè bagay, se lè ke fi a montre ke l pasiv nan moman ke n ap fè lanmou an. Li pa fè okenn mouvman, li rete byen rèd, li jis kouche, li etandi sou kabann nan epi l kite se gason an k ap fè tout travay yo. Fi a jis montre w prezans li la, se jis pou l kapab satisfè w, men li menm e pa sa k nan tèt li, li pa vrèman sou sa vrèman. Lè konsa nou menm gason nou pa santi, nou pa dans le bain, nou pa renmen sa. E sa rann nou pa alèz tou e nou deteste lè medam yo fè sa, nou menm gason. Katriyèm bagay la, se lè fi a al nan twalèt jis avan nou kòmanse fè lanmou. Epi non sèlman l al nan twalèt swa l al pipi, li pa menm fè twalèt 2 bal ankò. Sa se yon mank dijyèn, se yon mank dijyèn e li pa sèlman yon pwoblèm ke nou menm gason nou pa renmen, men tou li se yon eleman. se yon bagay ki lojik ke ou soti nan twalèt la, oswa ou sot pipi, li nòmal pou omwen fè twalèt de ba w, pou esiye epi fè twalèt de ba w. Avan menm ou kòmanse ak seksyèl la. Ebyen lè fi a vini, li sot nan twalèt la, li swa l esiye l oswa l pa fè twalèt de ba l, li jis vini jwenn gason an, lè konsa gason an santi li pa alèz nan ak seksyèl ke li pral fè a. E sa konn menm rive pi lwen, lè w wè fi a sot nan twalèt, li pa lave vajen li, li pa fè twalèt de ba li, sa konn rive ke ou wè ke gason an tou refwadi, gason an tou pa sou sa, pandan tout moman ke y ap pase nan ak seksyèl la. E senkyèm bagay la se lè fi a, lè l ap fè lanmou, kòmsi fi a jwenn yon plezi, li sou sa epi zong ni, li pran zong ni, li fouye l byen fon nan do gason an, kòmsi li kenbe gason epi l ap fouye zong ni anndan po gason an. Se vre ou kapab twouve ke jès sa ke w fè a yon jès ki seksi e pasyone, men youn nan bagay ke w pa konnen, se ke sa ke w fè a, jès sa, li fè nou mal, li fè gason an mal tou, li kite mak sou gason an epi li konn blese gason an, li fè mal. E gason an konn jis kite sa fèt, men e pa ke yon bagay ke mesye yo renmen vrèman. Jeneralman nou konn wè jan de bagay sa yo nan fim, kote w wè nan fim nan fi a ap fè yon lanmou avèk gason an epi ke li kenbe l nan do l ap fouye zong nan do li. Men pa bliye ke se yon fim, nan reyalite a se de bagay diferan. Sizyèm bagay la se lè ke fi a gen yon defo epi l ap kache l ou di mwens li gen yon sikatris epi l ap kache l. Li pa janm kite ke, li pa janm vle mete gason an okouran. Plis ke ou kache bagay sa, w ap mete plis fistrasyon lakay gason an. Èske ou konprann? Gason an ap plis fistre. Paske l ap wè ke ou pa alèz, gon bagay w ap kache, ou pa vle l wè. E ke gason an li menm li p ap alèz. E ke gason an pa renmen sa. E li t ap ankò mye si toutfwa ke ou mete gason an alèz de sikatris sa ke ou genyen an, de sa ki rann ou timid, mal alèz la. E youn nan bagay medam yo bliye, pa bliye ke gason k renmen w lan, kèlkeswa defo ou genyen an, kèlkeswa sikatris, pwoblèm ou genyen an, sa p ap deranje l. Èske w konprann? Il sifi ke ou mete l okouran, sa p ap ba l pwoblèm. Lesansyèl la, sa ki bon an, se pou w mete li okouran. Jis mete l alèz epi w ap toujou souvan wè gason an asepte sa epi li konplimante w epi l di w ke se yon sikatris ou di mwens se yon pwoblèm, se yon defo, tout moun kapab gen sa. An reyalite se pa sa k lanmou an vre. E lanmou an plis ke sa ke w genyen an, defo a ke sikatris la. Setyèm bagay la, se lè fi a rete bloke nan yon sèl pozisyon, pozisyon misyonè. Li jis kouche sou kabann nan, ou mèt di l konsa ke ok, ann pase avèk yon lòt pozisyon. Li pa vle, ann fè yon lòt pòz. Li pa vle, li plis, li jis kouche, li jis alonje li. Sèlman nan pozisyon misyonè la, li enstale li, sèlman li menm ke li vle fè. Ou mèt di ke ann eseye yon lòt pozisyon, ann eseye yon lòt pòz. Li rete bloke sèlman nan yon sèl pozisyon, pozisyon misyonè, jis kouche sou kabann nan, epi kite, li di l p ap pran lòt pòz, l ap sèlman pozisyon sa. Mezanmi, nou menm gason, nou pa renmen sa, nou rayi lè medam yo fè n sa. Medam, ban m di nou, si w vle ke konjwen w lan, patnè w la, pa enwiye, pa santi ke li mare, pa santi ke li pa alèz nan ak seksyèl la, se pou varye plezi la, varye pozisyon yo, pou n kapab detante nou. Uityèm bagay la, se lè ke fi a ap di w, ok, rete la, rete la, li kontinye, kontinye, menm prèske m pa atenn ògasm mwen, li rete la, l ap dikte w, l ap di w men sa pou w fè pou w fè m fè ògasm, men sa pou w fè. Kòmsi l ap ba w presyon, ou vin santi w sou presyon. Ou vin santi w presyon, ou vin pa konnen kisa pou fè, ou pa ka kontwole kò w, ou pa konnen kisa pou fè, ou kòmanse la, li di w rete la, swa ke sa w ap fè a, ou bouke, w ap swe, ou bouke, ou pa, kòmsi ou vin mare, li vin mete w sou yon presyon, e sa konn rann ke ou pa menm gen tan fè li atenn ògasm li. Paske li vin mete w sou presyon, ou vin pa konnen pou w kòmanse, ou pa konn kote pou w kòmanse finalman. E sa vin rann ke ou pa fè li atenn ògasm li. E sa konn koz ke ou mete gason an sou poz. Sa konn koz ke ou fè gason an fè yon retrè, ou vin fè l poze, ou vin fè li kòmsi sansasyon l yo diminye, li vin pa sou sa vrèman. Ou paske ou vin dekontwole li. Sa kann koz yon blokaj lakay gason an. Ok, li kann mete yon pwoblèm lakay gason an. Dezyèm bagay la, se lè ke fi a jis pran plezi sèlman e lè ke n ap soti. Sèlman sa, kòmsi sèlman sa, nou soti epi li pa janm kreye yon bon moman pou nou kapab kreye yon moman pou nou pase yon bon rapò, fè yon bon rapò seksyèl. Li sèlman konsanti li lè n ap soti, lè nou prale soti, nou soti, sa pwopoze sèlman pou nou soti, men pa janm kreye yon moman pou nou pase yon ti tan. Nou menm gason, sa ki plis atire nou, se sa ke nou wè, se sa je nou ba nou, e sa ki plis eksite nou, ki diferan avèk fi a. Li enpòtan anpil pou fi a toujou bay gason an feeling, ba li lè li nan kay avè li, sitou yon fi ki marye, lè w nan kay ansanm avèk mari w, pou w abiye fason pou w eksite li, pou w ba l feeling, pou w ba l anvi rive sou ou. E dezyèm bagay ke nou menm gason nou pa renmen lè medam yo fè nou, lè n ap fè bagay, se lè ou prezante yon imaj, se kòmsi se yon favè w ap fè gason an, e le fè ke ou fè bagay ansanm avè l. Tandiske o final se plezi a pataje, se nou tou lè de ki pran plezi seksyèl la. Se pa yon favè ke ou fè gason an. Ak seksyèl la mityèl, ok? Se pa yon favè ke ou fè gason an. Li pataje. Gason, lè nou nan rapò seksyèl la, ou fè gason an plezi, gason an fè w plezi, e nou tou lè de ki jwi de moman an. Li pa espesyalman pou gason an. Santiman sa dwe ale nan tou lè de sans yo. Sinon, ap gen yon, sa ka kraze konfyans nan lanmou ki genyen anndan koup la. Donk, mwen konseye nou pou nou toujou konnen sa, nou menm medam yo, ke santiman an li pataje nan moman seksyèl la, se pa sèlman gason an ki ap jwenn plezi, se nou tou lè de. Li pataje, e sa ki pral pèmèt ke konfyans lan, lanmou an grandi pou nou avanse pi devan. Se te 10 bagay sa yo ke m te vle pataje ansanm avèk ou, ke nou menm gason nou pa renmen lè fi a fè nou, lè nou ale nan rapò seksyèl. M espere ke ou te rejwi de videyo a e ke ou pran nòt e ke medam yo pran nòt tou e ke gason yo ap reyalize vrèman vre 10 bagay ke m di yo la, yo pa renmen l vrèman e ke medam yo tou gen de chanjman ke y ap fè aprè ke yo fin gade videyo sa. Pa bliye ekri nan kòmantè a kisa ou renmen, kisa ou pa renmen, èske sa m di a se verite, e si gon bagay ou vle ajoute, ou ka toujou ajoute l nan kòmantè a. E si se premyè fwa ke w ap vizite paj sa, pa bliye abòne avèk nou pou w ka toujou okouran de tout nouvèl videyo enteresan ke nou gen pou nou pataje avèk ou sur la sexualité entre filles et garçons. Se te yon plezi pou m te pataje ti moman sa avèk nou. Merci beaucoup a tout moun ki pran tan, pran san pou te gade videyo sa. Bye bye, à la prochaine.